Lage nan lari, ou pa menm bezwen menm. Anben, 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 Frisnel, fanm nan pa t renmen m, se tout sa m te ka fè pou m pran fanm nan, monchè. Sa ki sa? Fanm nan pa t gon lanmou pou mwen vre menn. Men ou pa sipoze pran. Sa w fè a? Ou mèt pa peye kounya, w ap peye demen si Dye vle kanmenm. Ou ap manje m. W ap. E jenòm vin pale w. Salut. Bonswa, kòman w ye? Ki jan de moun gason nan Brezil ye la, ou pa janm koute m. Ou te panse se nan mal ou m te ye, tout konsèy m te konn ap ba ou. Mesye gade istwa lavi m papa. Oh, Bòs Frisnel. Sa gen papa? M pa wè w depi avan yè a menm. Monchè, depi avan yè nèg pa m, ou konnen dosye anpitou m ap chèche a nèg. Fè m pa gen tan, nèg. Tout kote m chèche anpitou m pa ka jwenn misye non nèg. M pa konn sa, genlè misye gen yon bagay ansanm avè l. Tout kote m chèche misye nèg. M pa ka jwenn misye nèg. Monchè, bagay anpitou sa menm fè m pa ka dòmi. Gentan w di tout kote w pase a, men menm, tout m kòm yon moun ki fou. Pase nenpòt zanmi mwen jwenn mwen mande pou misye, yo di m yo pa rekonèt misye. Men misye genlè pa gon kay fiks. Monchè, genlè misye, bon m pa konnen, genlè misye genlè pa rete lakay li ankò pase m rele misye nan telefòn, misye pa pran apèl mwen non. Jan m wè la, genlè misye gentan mete m sou lis nwa menm pase m rele l, telefòn nan menm sone pa sone byen menm. Ah, li gentan bloke w. Men, si misye ta kite n, si misye ta kite nou jwenn nou pou tout sa mache n mache chèche misye sa nou pa ka jwenn li menm. Monchè, bagay sa ban m pwoblèm nèg. E sa fè w wè mwen, m toujou, wè depi m nan lari la, m toujou, granmoun nan toujou nan men m la. M konn sa monchè, sa w te di m pou m te jere a, m jere l monchè, li toujou nan men m toujou. Monchè, m chèche misye, m pa ka jwenn misye non nèg. Wi. Men misye genlè. Ya, an nou twouve sa k ap fèt menm. Ay pa nou, nèg anfòm wi. Nou pa tande 2 jou a menm non nèg. Ah, nou pa tande papa. Sa k regle menm papa, ban m nouvèl ou menm. Pase nèg poze. Ay pa nou menm, nou poze sou lo papa. Konnen aktivite yo, senpleman lapli, fredi, apre sa, ou konnen, a bay blan anlè a travay tou. Ok. Ou konnen, e konsa l ye. Ah, ou pa, monchè, ou pa ka gen fredi bò kote w, paske ou gen madanm avèk ou, men mwen menm, e mwen fredi ka tchwe menn. Madanm, kiyès madanm nan? Oh, e demwazèl la, kòman w ye ansanm avèk li? Men monchè, monchè, e bagay sa yon long istwa. Se konsa mwen di w la. Yon long istwa. E, e pa madanm. Yeah. E pa madanm, ou konprann? Men, se yon ti demwazèl ki lekòl. Ou konprann? Li nan inivèsite, manman l genlè Miami. Yo, m t ap esplike w la. E ki peyi bagay. E, manzè vin lekòl. Men premye fwa m kwaze avè l. Men, l anfòm vre. Premye fwa m kwaze ansanm avè l, e m abòne l. E, manzè mande m sa t sou mwen la. Manzè te blaze m nan rit la. Genlè gen yon bagay ansanm avè l, genlè misye gen yon dyab ansanm avè l. Pase tout kote m pase m pa ka jwenn misye non nèg. Monchè, nèg Leyogàn sa yo. Men, de mont, yo, m toujou tande de montay pa kontre. De kretyen vivan n ap kwaze misye. M ap kwaze misye. Jou nou, misye kontre nou met men sou li, l ap peye tout, l ap peye tout sa li fè. Mwen e tèt misye m ap fè. Monchè, mwen m tèlman mache la, mwen m fatige la nèg. M oblije, e lakay mwen m ba oblije antre paske m mache twòp m pa ka kontre misye. Misye gen yon bagay ansanm avè l nèg. Pase tout kote m pase m pa ka jwenn misye menm. Men mwen menm tou men ou konnen m pral travay la tou, m sot legliz la la. M pral travay lan lè 9 è di swa. M fatige oblije. Men m espere n ap jwenn misye kanmenm menn. Enben, m p ap tèlman rete ansanm avè w non paske misye nèg. N ap toujou, mwen m ap toujou met aktivite pou m jwenn misye nèt. Wi, m ap toujou met kontak tou wi. Salye madanm nan pou mwen, n ap pale. Enben pa gen cho non. Ok, pa gen danje baz. Men rele Frisnel, ki gen yon liv, ki gen espri ladan l. Men misye a liv sa li preche fanm nèt. Tcheke misye pou liv la. Misye prete m liv la. Kounye a la, men nan moman an m pati dèyè fi a. M pa ka bon sou fanm nan. Sa w konnen k pase? Misye mete m cho. Fanm nan gen zanmi l. Kounye a la, misye mete m cho pou liv la men misye pa ka tann mwen pou m pran fanm nan. Kounye a la, m fè yon nèg Leyogàn mwen ye monchè, nèg Leyogàn mwen ye monchè. Kounye a la, m fè yon detounen. M pran tout espri ki nan liv la met sou mwen, kounye a m gen fanm nan. Konprann? Ok. Ou wè m toujou pale w pou sa men. Ou wè mwen menm m toujou prè pou m ba w konsèy, ou konprann? E m te toujou di w sa. E lè w t ap pale ansanm avèk demwazèl lan, e w se liv ou met devan. Yon sèl moun ki ka ou ka jwenn jistis nan men l se Letènèl dèzame. Ou konprann? Monchè, nenpòt sa w fè, depi se yon espri ke ou rale, kanmenm, l ap devye. Se sèlman Bondye, depi l ba w yon bagay, li ba ou l san gade dèyè, ok? Men Makelo, san dekoupe pawòl ou. E, san dekoupe pawòl ou. E, fanm nan pa tou fanm te menm te fè vi. Oh! Non monchè, e sa l te di m nan monchè. Bon, m di w, bon, mwen, bon, m te pral pran yon fi nan espri, kounye a m te pral viv ansanm avè l, kòman m te pral viv la? Bon, fanm nan pa gentan pa renmen m. Se espri a ki fè fanm nan vin renmen m wi. Li gentan pa renmen m paske fanm nan gentan achte m, paske se e sa mwen fè a ki fè fanm nan vin kwè nan m. Kounye a m pral viv ansanm avè l. Li p ap ka ret viv avè m, tout ap gen diskisyon nan kay la. M oblije di sa m te bezwen an frè m, m lase. M gen randevou a Jenès depi a 2 zè, men lapli ap vini, men m poko wè l. Ban m rele l mwen. Mesye, Wè, wè, wè. Tande byen, tande byen. Li t ap rele m la. Kèt men. Jodi a m gen randevou pou m al nan ba ansanm avè l. Pou m al nan ba. Ou pa t renmen fanm nan? Frè, e espri a ki fè fanm nan renmen m. Oh, ban m di w, tande byen patnè pa m. Se zanmi. E ala m avè l la. Bon, m al gade si m jwenn li, men l pa pran apèl la non. Ou konprann? Pou Bondye ba ou. Jan Makelo sa di a e mwen m pa konseye, m pa konseye, tande byen. Ban m di w, tande, tande byen, tande byen, tande byen. Paran timoun nan depanse lajan, li voye l lekòl, l ap aprann. Men ou pa bezwen fi a, pa gate avni l, tande byen, ok? Pa gate avni l, m pa dakò. Non, m pa zanmi avè w ankò. Non, men nou pa ka kraze zanmi. Non, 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 jamè, m pa zanmi avèk ou. Non. Makelo, fò medam yo respekte lò moun abòne yo tou. Menm ke l pa renmen a moun nan, pa joure l. Medam yo renmen joure moun twòp. Men ou gentan manje grenn je demwazèl la, blòd. Zanmi m ou ye, poukisa menm? M pa dakò l, m pa dakò l. Pa fè sa, pa gate avni. E jenòm vin pale w. Salut. Bonswa, kòman w ye? M sonje m te wè w yon kote. Ki kote ou te wè m nan? Se ou menm ki zanmi Jelès la? Jelès? Jelès Lebrun? Wi. Aha, ya, mwen menm wi. M sonje m te fè konesans sou plas la. Ou pa sonje m toujou? Fwa dènyè? Ah wi, mwen te fè sa ansanm avèk ou. Kòman w ye? M anfòm wi. E, yon randevou m gen ansanm avè l, nou pral sòti, m rele l la m pa jwenn li, m pa konnen èske ou wè l yon kote pou mwen. Bon, Jelès, kounye a la menm mwen rankontre ansanm avèk misye dèyè a la, ou ko menm pran anpil tan menm. Kibò menm? Dèyè la wi, mwen rankontre ansanm avèk li. Ah, ebyen ok, m pral kote l. Pa gen pwoblèm non, dakò. Pa gen pwoblèm baz? Dakò. Dakò. Waw kèt menn. Gad on koze mesye. Gade misye bay demwazèl la manti. Konnen misye te di se Anpitou rele. Kèt misye ap bay ti dam nan manti menn. Ou gentan wè se pa yon bagay serye misye bezwen fè ansanm avèk ti dam nan vre non. Gad on lavi mesye. Kèt, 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 kèt. Ebyen, antouka, se pa mwen. M pap ka gen nèg sa kòm zanmi nan vi m non. Kèt mesye. Depi avan yè Diana ap plede rele m m pa pran apèl li. Men m pase lakay li m pa wè l. Kisa l dwe genyen? Pou m al chache pou m wè kote m konn wè l nan lari, kote l konn ye yo, paske m pase lakay li m pa wè l, m pa konn sa l genyen. M pa konn sa k pase menm non mesye. M pa konn sa k pase. M mete kanblak veye nèg la pou mwen mesye, kanblak pa janm ban m rezilta. Misye pa siveye nèg la pou mwen. E sa misye fè m nan fò m jwenn anpi tout kanmenm. Se m pa konn sa m fè. Pase tout sa m fè m chèche misye tout kote. M pa ka jwenn anpi tou. M pa konn ki kote misye kache menm. Gran Blak m pa m mande Gran Blak voye l. M pa yon epe. Mwen menm m gen materyèl la nan men m pou m chèche misye. Gran Blak pa janm di m anyen. Ay, bagay sa ban m pwoblèm. Sa m ap fè la? M kòmanse grangou la. Ban m degaje m la. M al achte yon bagay nan makèt la m manje. Men, m p ap ka ale avèk materyèl sou mwen paske yo pral fouye moun nan makèt la. Bon, m al gade si m jwenn yon bagay pou m manje nan makèt la la. chèche m pa ka jwenn li. Lè l ap pase la, mesye, m ap rele Frisnel m pa ka jwenn li. Telefòn nan ap sone m pa pran l. Mesye, rele l toujou. Gon ti plas bò isi an, Diana toujou fè fè sou ti plas sa, m toujou jwenn li chita la. M pral gad sou ti plas sa pou m wè si m ap jwenn avè l. Aprè li Frisnel la m pa ka jwenn li. Kote misye gentan fè la? Kote li gentan fè la? Fò m jwenn li jodi a la. Pa m gentan jwenn Frisnel ankò. Fò m jwenn li vre. Kote li fè la? Kote li gentan fè la? Nèg Leyogàn sa yo mesye. M fè kwè li devan m la. Kote li gentan fè la? Nèg Leyogàn sa yo mesye. M pa oblije bay vag non. Sa yo mesye se ki mesye. Se m ap rele misye m pa ka jwenn li. M bay vag. Misye genlè nan mouda misye, mesye. M sispèk misye. M sispèk misye, mesye. Kèt! Mwen anpi tou mesye. Pou kay Diana t lage nan mouda m non mesye pou touye m mesye. Pase m lage l la, l ap pede rele m pa jwenn mwen. Pou kay Diana t touye m non mesye. Bon, m wè misye ale. Te m antre lakay mwen kounya, m p ap rete non. M antre lakay mwen, m p ap pati ankò. Hey yo, hey boss! Ah! Sa gen la, sa gen la, sa gen la Frisnel? Sa, no, pa rele m Frisnel non. Ah! Sa gen? De mòn pa kraze men de kote nan prizon kraze. Yo, kisa w fè avèk liv mwen an menm papa? Ah m pa fè anyen avèl, yon liv ou prete m, bon m remèt ou liv ou monchè. Pou dat m ap chèche w, kisa w fè avèk liv la nèg? Di m kisa w fè avèk liv la? Kòman w fè konnen? Ou pran liv mwen, ou kay pran nan liv la pou mete. Kisa w fè avèk liv mwen an papa? Di m kisa w fè. Ah monchè, ou ap mande m goumen menm? Non. Nou pa nan diskisyon. Di m kisa w fè avèk. E patnè m ou ye, ou deja pran, poze monchè, poze ou prete m yon liv monchè. Ou pran liv la, ou fè pipi w pase mizè. Wi. Non monchè, e. E pa non monchè, gade, ou pran, ou pran yon liv, ou prete m yon liv. Ou pran nanm liv la pou pral pran nanm liv la ou kounya kisa ou pral pran pitimi ou pran pitimi ou lage nan lari ou pa menm bezwen menm. Anben, anben, anben Frisnel, fanm nan pa t renmen m, se tout sa m te ka fè pou m pran fanm nan monchè. Sa ki sa? Fanm nan pa t gon lanmou pou mwen vre menn. Men ou pa sipoze pran liv mwen pou pran nanm liv la, kòman ou fè pran l, poukisa ou fè sa? Ou mete m cho, ou mete m cho tou, pa malfektè mwen. Ou mete m cho tou monchè, ou mete m cho. Se pa mete w cho. Ou pa ka tann mwen pou m gen fanm nan monchè. Mwen m prete w yon bagay. Ou twò fou tou menn. Monchè zanmi pa, monchè pa gen bon zanmi non. M prete w bagay la. Monchè pale, pale, ale pran m, ale pran m. Monchè, wè sa w fè a. Ou mèt pa peye kounya w ap peye derespekte kanmenm. W ap manje m? W ap peye kanmenm. Paske se malfektè w ye monchè. Malfektè. Ou gen chans wi, jodi a se lè m pa gen anyen sou mwen an. Bon m ale monchè, mwen nou tout ap swiv mwen, m ap pete mouda nou tou wi. Enben ok. Ok. Pa gen pwoblèm. M ap pran w. M ap pran w. Alo Diana. Kòman? An Diana, pou jan m ap redi Dieu isi, brèf redi, m pa gen dòmi nan je, fè de nwit nan travay. Pou m voye kòb ba ou pou aprann, pou kontinye lekòl ou, Diana. An èske w fè? Chak lè m ap mande w di w si w genyen mennaj, ou di m non w pa genyen. Epi, ti kòb m pran m ap redi an m voye ba ou. Epi se jèn nan w pran w ap okipe malezi. Ah, Diana. Ou fè m desi de ou. M pa t janm panse si se ta ou menm. te ka fè w sa. Ou pa swiv gran sè w ditou non. Ou wè gran sè w marye, chita lakay li, yon moun responsab li. E ou menm se sa w fè? Ou konn sa k pase? Aprè de jodi a, pa konsidere m kòm manman w ankò. Èske w tande sa m di w la? M p ap tande w non, m p ap tande w. Pa konsidere m kòm manman w ankò. Mesye gade istwa lavi m papa. Manman m te pale m, manman m te pale m. Mwen rele Jelès, m pa janm bwè Jelès. M pa janm bwè Yadou, m lage nan lari. Men gade istwa m vin, gade istwa m nan Brezil. M lekòl mwen byen pwòp wi, tout moun ap pale m yon sèl bagay. Kounya la se lajan l te bezwen pran nan menm, li fin pran tout lajan lekòl la nèt. Men kounya m ap pede rele l depi avanyè, m pa ka jwenn li, m pa ka jwenn li. Oh! Moun sa e pa Diana? Diana! Sa w fè kò yo chita la? Nan ki eta w ye la Diana? M ap rele w, m chache w tout kote, m pa janm ka wè w Diana, ki kote w ye? La m ye la, la m ye. Kòman lè w ye a? Bon m tap pede rele w pa janm pran apèl mwen kounya w vin di m sa wap rele m wi. E pa fòt mwen, lè m vin wè apèl la m ap rele w m pa janm ka jwenn ou. Nan ki eta w ye la Diana, di m sa w ap fè la menm? E la m rete, e la m dòmi, tout moun ban m do. Kòman tout moun ba w do a? Kot jennonm ou te renmen an? Oh! M pa wè li, m ap pede rele l m pa janm jwenn li. Te pale m pou jennonm sa. Jennonm sa se lajan l te bezwen pran nan men m. Lajan manman m nan, se li l te bezwen pran nan men mwen. M pede rele l, m pa ka jwenn li. Tout sa m fè, manman m di m piga m rele l nan telefòn ankò, sè m nan mete m deyò. E ou menm m t ap pede rele, m pa ka jwenn ou. Kounya m oblije lage kò m nan lari a. Kijan de moun gason nan Brezil ye Diana ou pa janm koutem ou te panse se nan mal ou m te ye tout konsèy m te konn ap ba ou gade mwen menm jounen jodia ou tap tèmine menm jan avèm ou tap tèmine menm jan avèm kounya menm map menm tèmine map travay imajine w kounya la e pa nan sitiyasyon sa w ta ye enben leve non m pap ka kite w nan lari a non leve pou n ale. E sèl manman m ki te tout mwen, manman m di m konsa piga m rele l imilye m. sa m pral fè? M pa gen anyen m pral fè ankò non. Mwen m pral lakay la ansanm avè w jis pou m mete w lakay la pou m pa ka kite w nan lari a. M pap ka rete lakay ou non Adou. Èske w ap ka kenbe m vre paske Adou sa k pi rèd la Adou nèg la fin manje tout lajan m epi sa k pi sa k pi di nan istwa a se pa nan valiz bòpè. Sa l ye la? Kisa k pi di? Poko, sa m wè la Diana? Se pa m wè tès? Ki sa tès sa? Sa m wè e pa sa. Sa m wè la?